Nou di shalom, nou menm nou se Izrayèl ini an Kris. Sa k fè nou di shalom lan, nou pote lapè Bondye avèk nou. Mesaj nou pote a, se ke moun swadizan ayisyen an, atravè de Labib, yo di se pèp Izrayèl nou ye. E sa k fè nou Izrayèl ini an Kris. E nou menm swadizan ayisyen an, nan 12 tribi Izrayèl yo, nou fè, nou rele Levi. Nou se tribi Levi. Nan moman sa, n ap selebre yon fèt ki rele fèt delivrans. Yon fèt Bondye te dedye pou pèp Izrayèl la selebre. Antan n ap selebre fèt la, nou pran Bib nou, nou vin nan vil la pou nou anseye moun yo atravè Labib la, kisa ki vrèman nasyonalite yo. Nasyonalite nou se Ebre nan tribi Izrayèl. Nou se pèp Levi. So, si nou vle konnen, nou gen, nou bay anpil fleyè nan vil la. N ap di moun yo kontakte nou pou yo, si yo gen keksyon. Nou fè 2 emisyon nan Radyo Paradi. Si nou gen keksyon, rele radyo a, y ap fè nou jwenn nou kontak nou. Vle ou gen? Ou ka ba yo enfòmasyon. Enben, e se ki objektif nou menm e ki koz nou prezan nan vil Okap jodi a? Objektif nou, se ke nou wè pèp nou an ap soufri. Anpil moun toujou mande poukisa pèp nou an ap soufri. Si nou se pitit Bondye, poukisa l ap soufri nan kondisyon sa a? Objektif la, se fè pèp la rekonèt yo te dezobeyi lalwa Bondye. Yo vire do bay Bondye. Bondye t ap ba nou benediksyon, dèske nou kite lalwa l, l ap ba nou madichon. W ap li sa nan Detewonòm 28. E jodi a, kisa pèp la dwe fè pou l kapab libere nan soufrans sa a? Premyèman, pou pèp la libere anba men lènmi l yo, pase lènmi nou anvayi nou nan peyi a. Nou panse lòt nasyon yo, ras blan yo, ras chinwa yo, Kenya yo voye a, moun sa a pa ras nou. Labib la dekri yo, apa lè w li Sòm 83, tout nasyon sa yo se lènmi nou yo ye. Sa pou nou fè, pou nou reaprann nasyonalite nou, epi pou nou adore Bondye jan li mande nou nan Labib la. Pandan w di moun sa yo se ènmi nou, ou presize, ou pale de Kenya yo ki la a. Donk ou vle di Kenya yo, yo gon misyon pou ta va destabilize peyi a plis toujou? Wi, pase Bondye di konsa pou nou met konfyans nan moun nan pwòp ras nou, moun menm pèp avèk nou. Ras pèp nou an, nwa ameriken nou konnen ann Etazini an, Labib la dekri mesye sa yo tankou tribi Jida. Se yo menm ki te premye gen konesans sa a n ap patize avèk nou an, ki vin moutre nou, nou menm kiyès nou ye, epi n ap patize l. Se menm moun ras avè w ki fanmi w. Lòt nasyon yo, Bondye di yo se lènmi nou yo ye. Ok, e jis avan mwen wè nou gen Labib nan men nou kòm bousòl. Èske nou se yon gwoup kretyen oubyen? Wi. Lè w li Travay, chapit 11, vèsè 26. Si w ban m yon moman, m ap li l pou ou, pou moutre pèp la, nenpòt keksyon ou mande nou, n ap toujou moutre w nan Labib la. Chapit 11, vèsè 26, byen vit. Travay. Nou tout gen Labib, nou ka li li. Chapit 11, vèsè 26. Travay, oubyen Actes des Apôtres, chapit 11, vèsè 26. Lè l jwenn li, li mennen l lavil Antyòch. Yo pase yon lane ansanm ap fè reyinyon ak legliz la. Yo t ap montre moun anpil moun sa pou yo fè. Se nan lavil Antyòch sa a, premye fwa a, Premye fwa. yo te rele disip yo Yo te rele disip yo kretyen. Disip Kris la se yo te premye kretyen sou latè. Epi, nou ka moutre w koulè disip yo. Al nan chapit 13 la, vèsè premye pou mwen. Nou pral moutre w koulè premye kretyen ki te dekri nan Labib la. Li. Actes des Apôtres, oubyen Travay, 13, vèsè premye. Nan legliz Antyòch la, te gen kèk pwofèt ak moun ki t ap bay enstriksyon. Se te Banabas, Simeyon, yo te rele Ti Nwa. Yo te rele l ki sa? Yo te rele Ti Nwa. Premye kretyen Labib la dekri nan Labib la, nan Actes des Apôtres, yo te rele yo Ti Nwa. Ok, e m gon lòt kesyon m ap fè, piske nou pale de Israel United in Christ, e èske nou vle di nou se yon gwoup ki ratache al Israel? Non, pwen ditou. Gwoup sa a nou pa atache avèk Izrayèl, pase madichon ke Bondye mete sou nou, moun swadizan ki rele tèt yo jwif ann Izrayèl kounye an, se pa moun sa yo ki te soufri madichon an. Men Labib la ka di w kiyès yo ye. Si w pèmèt mwen, m ka montre w. Ann ale nan Revelasyon chapit 2 vèsè 9. Labib la ap dekri ki moun kounye a ki ann Izrayèl. Nou ap reprezante 12 tribi Izrayèl la ki gaye, ki pèdi nan pami tout nasyon. Moun ki lòtbò ann Izrayèl, se yo menm ki vòlè idantite pa nou. Yo rele tèt yo Izrayèl. Ann li sa Labib la di. Ok, jis avan nou li pasaj sa a, kòm nou idantifye nou a Izrayèl, sa byen menm jis ke non an sou mayo, e nou konnen pèp Izrayèl la se yon pèp jwif, tankou sot di nou toutalè a. Ebyen, ou pral wè sa. Sa k te rive an ane 70 AD, ou te gen Women yo, Tit e Vèspesyen, ki te egzile vrèman pèp Izrayèl la soti ann Izrayèl. Epi yo tout gaye nan tout Afrik. Kounye an, blan vin etabli l nan tè pa Bondye te ba nou. Tout sa se istwa. Sa vle di ou vle fè kwè ke nou pa Ayisyen? Nou rele tèt nou Ayisyen kounye an, men daprè de Labib la, nou pa Ayisyen. Si nou se pitit Bondye, nou te sipoze ka wè non nou nan Labib la. Men ou p ap wè Ayisyen nan Labib la. W ap wè Levi ki reprezante nasyon swadizan ayisyen an. Poko wi, ban m di w ki moun ki Izrayèl, tande. Revelasyon chapit 2 vèsè 9. Mwen konnen jan w ap soufri. Li di w konnen jan w ap soufri. Moun sa yo ann Izrayèl la, yo p ap soufri. Mwen konnen jan ou pòv. Li di, ou konnen jan w pòv, moun sa yo pa pòv. Men pou di vre ou rich anpil. Pou di vre ou rich anpil. Se nou menm ki pòv, se nou menm k ap soufri. Men Bondye di, pou di vre nou rich, paske tout lalwa, tout benediksyon, li te pou nou l te ye. Li. Mwen konnen jan moun ki swadizan jwif yo. Tande, moun nou konnen ki Izrayèl la, Labib la di, mwen konnen moun ki kisa? Moun ki swadizan jwif yo. Swadizan jwif, pran pretèks ke yo jwif. Ap pale ou mal. Ap pale nou mal. Men, se pa Jwif yo ye. Men se pa kisa? Se pa Jwif yo ye. Moun ann Izrayèl yo sèjousi la, frè m a sè m yo, se pa Jwif Labib la pale a yo ye. Li. Yo se yon bann moun Satan. Yo se yon bann moun kisa? Se yon bann moun Satan. Paske Satan mache sou latè ap bay manti. Te pa nou, se lè sa a m ap pale avè w. Pase yo retire pèp sa a w ap gade la, yo egzile nou sot Izrayèl 70 AD. Sa vle di, ou vle di moun ki te, yo di nou ke yo te transpòte nan negriye yo, se ann Izrayèl yo te sòti? Se nou menm, wi. Men, nou te deja gaye toupatou ann Afrik. Lè blan yo vin pran nou ann esklavaj, yo te konn ki moun yo te met nan esklavaj. Se pa tout nwa yo te mete nan esklavaj. Yo pa t mete ras afriken yo nan esklavaj. Yo te mete pèp ebre yo ann esklavaj, ki te yon pèp nwa menm jan avèk yo. Tande sa ki enpòtan. Jòb, chapit 8, vèsè 8. Li. Chache konnen sa ki te pase nan tan lontan. Travay ou, lè w gen Bib sa a nan men w, chache konnen sa ki te pase pèp chwazi a nan tan lontan. Gade sa ki te rive zansèt nou yo. Gade sa ki te rive zansèt nou yo. Nou menm, nou se moun ayè. Nou pa konn. La, wi. Ban m montre w sa k te pase zansèt nou yo paske yo te dezobeyi Bondye. Detewonòm 28.